En novembre, une enquête du Sénat haïtien avait découvert qu'au moins 14 membres du gouvernement auraient détourné 3,8 milliards de dollars et l'inflation a grimpé de 15% depuis la présidentielle il y a 2 ans. Yo, wi, sa ki la menm, papa? Èske misye poze menm? Anfòm? Ah, nèg trankil, men. Nou konn pale yo. Ah, m poste la, ou konn pwoblèm, man. Te lakay la, la, m pa fè anyen la, papa, m pran lari, ou konprann? Menm mwen tou, men, m poze m la, pou kont mwen, li byen bon vin kote m nan, baz. Sa k regle menm, kòman? Monchè, nou la, nou la, n ap kenbe, n ap lite a lavi a, menn. Sèlman nèg yo k ap kraze peyi a nan men nou, frè m. 20 desanm pral rive, nèg yo la, manifestasyon, manifestasyon, pa janm rete, nèg yo la, la, nou nan fèt Nwèl la, men nèg yo la. Mwen m poko wè Nwèl la non, papa, m pa konn si w wè Nwèl la, man. Poko wè l tou non, papa. Poko wè l. Tout lasent jounen w tande bank ap boule, tout bagay, manifestasyon, man, sa k pase menm? Ayiti, Ayiti tèt chaje, menn. Gade non, papa, ban m nouvèl nèg ou a menm. Li poko di w anyen menm pou Nwèl la, menn. Monchè, misye te di m l ap rele m, li gen pou l voye yon ti bagay pou mwen la. Men m pa konnen kilè l ap rele m paske telefòn mwen dichaj, gen pwoblèm kouran, tout bagay nèt men non sèl bagay pwoblèm. Ah, monchè, tout nèg yo, menm li avè m tou apa nèg pa m nan. Ou konnen, ou konnen. Wi, frè m nan l ap rele m nan. Si l ta voye l. Ah, ki bon pawòl nèg yo ap bay monchè. Li t ap. Bon, m pa konn si sa Ya, men, mete gran may pou wè si misye ta jere. Bon, m toujou pale a misye, papa. Toujou met telefòn ou nan chaj wi. Wi, awè m ap pale. Awè m ap pale a misye, telefòn mwen mouri, papa. Sa di m nan gade yon kaw. Tèt chaje. Telefòn mwen dichaj, awè m ap pale a misye, papa. Wi, gade w wè. Ewo! Afè pa m. Bon ti pyès. Bon love, nan men nou la, papa. An gen poze konsa nou konsa. Yo di dimanch, papa. Nou lage sou plas la, la, papa. Ak moman Nowèl la, genlè nou gentan santi van Nowèl la, hein? Bon, sa, plen, m ap plen, gade, Wizis. Ou wè m t ap travay non, Wizis. Men jan n poze poze nou la, mesye. Lò pa t la, wi. Wa di misye te la, wi, lò pa t la, wi. Si w te la, t ap bon pou moun pa konn afè nou. Bagay la pa bon pou nou menm non. E ou menm, kòman sa ye? Bon, ou konnen, depi yon nèg ou gentan gen yon aksè deplasman nan ti peyi sa, ou konnen ke menm lè gen ti difikilte, ou konnen yo p ap janm menm jan. Bon, m kapab di okontrè menm, m sot pase wè si m twouve Saj, m pa ka retwouve misye paske mwen avèk misye nou gen pou deplase paske, monchè, jan w konnen bagay peyi sa, depi nèg la gentan gen, nou gentan gen aksè deplasman, pou nou pa ka rete nan peyi, sitou lè w ap gade jan konjonkti peyi sa ye la, nou nan blakawout total, e Nwèl lan kisa ki fè l, se ak de Nwèl, se bèlte tout sa, konprann? E pandansetan frè m, lè w ale aletranje an frè m, yon pakèt bèl bagay mèt la, ou santi se kòmsi w deja wè tonton Nwèl la, ou deja wè tonton Nwèl, mesye m ta espere sa de nou tou, ou konprann sa m di w lan, sa vin pèmèt ke nou oblije, paske isit Ayiti, monchè, kwè m si w vle, pou sitiyasyon Ayiti sa, konnen m pa kwè tonton Nwèl ap gen kè pou l vin Ayiti sa. Monchè, de tout fason, baz, m p ap ka rete paske. Oh, ou gentan lage cha? M p ap ka rete, monchè, m gon bagay m pral regle. Eben, m pa konnen si toutfwa nou pa gentan wè ankò, e petèt wa konnen ke nou gentan deplase kanmenm. Ok, bigo. Dakò? Sòlda? Nou mèt rete a misye, m pa rete mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm non, men. Dakò, Babilòn. Al degaje w, papa. Yes. Ah, monchè, se jan w tande l lan, paske ou konnen, e ale pa moun yo, ou konnen. Monchè, ou konnen, se toujou konsa, menm lè sa avèk anpil regrè, paske ou konnen nan peyi isit moun pa fè bagay sa, frè m. Yo di mwen sot pase lakay la kote m. Yo di fè dezòd nan peyi sa, ou fè m sote, papa. Yo di m sot pase lakay la kote m. Ou konnen te gen randevou pou n te vini nan baz. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Kote lòt patnè a, Wizi? Misye fèk deplase, misye t avè nou la, misye fèk deplase la, misye al regle yon bagay la. Monchè, nèg yo di mwen ou chagren, man. Ba, ou gen rezon. Paske m te di m ap fè desanm lan isi a, man. M t ap fè desanm lan isi a, man, poutèt Wizi, poutèt ou. Men, m ap vin kalkile, mesye, gad jan m fin granmoun. Nou wè, sa nou konnen t fè sa. Mesye, moun ap boule. Pousyè moun ap vole sou ou. Kawotchou ap boule, w ap respire. Ou pa menm bezwen di. Se sa m t ap. Tout sa ap mache anndan w. E sa m t ap pale avèk Pousyè. Vye labou, vye kay, bal, bay ap bay. Aletranje, yon lè konsa ou tande. Wè ane sa, anpil moun pral mouri. Lè w ap tande, lè w tande de, kòman bagay yo rele, dinamit? Dinamit, tire pou tande moun ki mouri. Katouch, katouch. Ou tande konnen e kolorat pou di timoun yo, katouch, moun pral mouri. Sa fè m prale, pa okipe w, m prale. Depi sa bon, n ap achte, mwen ak misye ap met ansanm nou achte yon biyè pou ou. De tout fason, m kontan anpil, mesye, n ap kite peyi a. N ap achte yon biyè. E pa kite m ap kite l non, m pa t ap prale non. Menm Sendomeng m ta pito al pase Nwèl mwen. Paske Ayiti pa bon baz. M pa kwè Tonton Nwèl. Kounye a yo di m Tonton Nwèl ak gwo zam li ye nan men l. Wi, wi, Tonton Nwèl pa p pran chans non. Pou l vin Ayiti, Tonton Nwèl pa p pran chans. Kounye a, kèt ou konnen ka chagren la, paske nou poko antre la. Depòte. Depòte kounye a n ap vini. Men m t ap rete fè l avèk Widy avè nou. Men antoulèka, bagay la tris. Depòte dèyè, mesye. Oh, lontan sa. Depòte, depòte di li poko ap met pye l Ayiti li menm. Nou di depòte pou l vini, li di non an twòp pou li. Kalite peyi sa, bal ap tire. Lè w konnen, lè w tande yon bou konnen dinamit, e moun ki mouri. Ah, bagay la mare. Ah, mesye, pou wè gwo, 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 gwo 24 desanm pou tande manifestasyon. Manifestasyon anonse menm. M pase mesye, kawotchou sèlman man, manke tchwe mwen baz. Ah, m pap rete man. M ap tounen men apre lè m tande Ayiti yon ti jan, m ap lite mwen menm. Wè, mèt, met pyès ou prè. N ap voye lajan pou ou pase desanm ou byen. Ou menm avèk Rosie. N ap voye lajan ba ou. N ap voye lajan ba ou. Bon, petèt sa nou te kapab di w konnen nou menm n ap deplase, ou konnen kòman reyalite peyi an ye frè pa m, m swete ke ou eseye trè trè pridan, ou konprann sa m di w lan, paske ou konnen bon. M konnen son ap manje w, m konnen son ap manje w. Men, m ap jere w. Pita, men son ale pase kot madanm lan. Fè l ba w 1000 dola ayisyen. Wa prè a Rosie. Wa mizè a Rosie, men n ap voye kòb ba ou tout desanm lan nèt. Men si sa bon tou, nou ka fè w antre pou w vin vizite Nwèl. Bon, mwen, se tout avè w. Kon jan w wè m te di w lan, sètadi ke eseye pridan kòm m pa gen chans pou m te pale avèk Rosie, kòm se nou menm k ap rete nan baz ti mesye. Se relax nou, nan respè youn pou lòt, evite pa rantre twò ta, si n al bwè tou, chache kote pou nou kapab konsome tou sa, ou konprann sa m di w lan, poze poze nou, alò. M pa ta prale non atis. Pase di mwen ta pare Nwèl. Paske m wè vizaj ou make tris. With so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much. Gade kokorat k ap fè lago, y ape chante lago Nowèl, y ap chache plezi, kontantman, menm si y ap fete Nwèl nan mizè. Tonton Nwèl si w fè kè m kontan, m ap bat yon gwo bravo pou ou. Men lan 2000 lan pral rive, pa fè m fè lago ti zanglè, lago, lago Nwèl. Kèt menn. Mwen pa tande nèg mwen menm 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 menm. Sa kap pase konsa? Yo pa rele m menm non. Banm ba nèg yo yon kout la mwen menm. Se yon pakèt mizè Ayiti la. Tray mizè wi menn. Mwen wè sa nèg yo ap pase Ayiti la. M ta pran ti kòb pran nèg sa yo la, ou konprann. E yo gen dwa ap mal pase Nwèl la la, ou konprann. Sa vle di fò m pran yon ti kòb pou nèg yo. Banm ba nèg yo yon ti pri menn. Se jan w tande l la menn, nou pa gen lechwa. Telefòn nan ap sone man. Oh. Ou gen bon zòrèy wi la. Oh. Depòte. Ah, depòte. Woy, gade yon ka. Ah, m sou. Bon, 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 pa lage sa, monchè. Sa w ap di m la? Ou konnen kòman bagay yo ye deja. Yo, m sou papa Ayiti a fòkè man. Vye sant kawotchou vye kalite bout mi m ap gade Ayiti la monchè. M pa konn wè aletranje. Ay manti, kèlkeswa. Ou kite peyi. Yo, m ap vini lendi n ap bliye. Wè, wè. Non, monchè. Non, bagay yo pa fèt konsa, wè. Bagay yo pa fèt konsa. E m mache m ap mache m ap veye kawotchou ap boule, tete ap fè. E kounye a manifestasyon Di misye Tonton Nwèl di li p ap rantre Okap. Tonton Nwèl pa sipoze antre nan Okap. Gonayiv, Leyogàn, sa bloke. Sa bloke papa, ok. M ap rele w, m ap rele w. M ap chèche biyè demen si Dye vle, epi m ap di kilè m ap vini. M ap di w sa. Ba nou se.